Bonjour, bonsoir, les fans. Les fans de Kasik Lunaire. Kèk jou nou pa wè m, kèk jou nou pa tande m. Nou pa tande m rezon, nou konnen tout moun, tout Ayisyen, depi w se te Ayisyen w te ye, malgre gen anpil nan nou ki pa Ayisyen. Menm lè ke nou gon koulè drapo a, koulè san anndan kè nou, men nou pa t Ayisyen pa rapò a sa nou di avèk pwòp bouch nou ki sa k te pase. M pa t gen kè vrèman kòmsi pou m ta al sou rezo sosyo, m pa t santi mwen menm antanke yon Ayisyen konsekan pou m te ka antre sou rezo sosyo pou m ta al pale. Sa a m pa t wè l de bon èy. Dayè m pa t gen mo tou. Dayè gen kèk bagay k ap fèt, yon moun fò pran san w, fò pran tan w, pa ale pa emosyon, pa pale pa emosyon. Ok? Si w pral pale pa emosyon, ou ka viktim, anpil moun p ap pran w oserye. Sa ki pi enpòtan nan sa n pral di la, m panse ke m pa gen yon sijè egzat, men si m ta pran elabore yon sijè, genyen, gen bagay, gen bagay pou n ta pale, gen bagay pou n ta pale dan la repiblik. E anpil moun konnen m nan non sa a, m se Kasik Lunaire, m gon chanèl YouTube, bon, m pa tèlman kòmsi ap rele moun mande abòne, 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 paske moun yo plis fè bagay yo pou biznis, yo plis fè yo pou bòz, men dèfwa lè gon bagay serye k pou pale, moun nan pa pran sa oserye avèk pwòp tèt pa l. Se konsa m wè e m vin santi m yon jan, e kòmsi se pa yon bagay pou moun ta fè vre, bagay ki rele chèn YouTube, bagay Instagram, Twitter, bagay sa yo se pa yon bagay kòmsi pou yon moun serye, yon moun k ap panse ta genyen. Paske yo sèvi avè yo mal. Yo sèvi avè yo mal. E jodi a m vin di nou, e sa k t ap pase dan la repiblik, mwen menm m ap viv Chili, e gen anpil moun, gen anpil jèn gason k ap viv Chili, e genyen k t ap goumen pou pye bwa w wè k tonbe a te tonbe. Enben l tonbe. Ebyen kounye a, gon grenn bagay n ap tann, sa n ap tann nan se peyi Dayiti pou l releve e moun ki te pwoblèm nan pou l kite, ki kite tras li, jodi a la l ap antere, li fin antere dabò, ebyen m panse ke nou menm ki se Ayisyen k ap viv aletranje, nou gen mo pa nou. Gen anpil nèg k ap viv aletranje, yo egare, yo pa wè sa. Ou konn sa k fè nou pa wè si nou egare? Nou te gen yon prezidan k t ap goumen pou dyaspora a met dwèt pa l ladan l. Piske nou menm ankò, majorite lajan k sòti se kote e moun aletranje k voye yo pou asasina sa a fèt. Men kanmenm, se nou k p ap janm ladan l ditou. Nou p ap janm ladan l ditou. E gon bagay m te toujou di avèk yon seri de zanmi k ap viv nan menm lokalite avè m nan Chili, m te toujou di mesye yo, lè prezidan Jovenel pa la, n ap konprann, n ap konnen l ap yon dezyèm prezidan ki pral fè pale de li menm jan w wè Desalin ap fè pale de li. Lè sa a l pa t ko sou ray pou l te mouri. Men m gen anpil ladan yo tou ki ban m rezon. Anpil ladan yo ban m rezon, rezon k fè yo ban m rezon paske sa m t ap di yo, yo te trè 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 enpòtan, yo te konnen se verite m t ap pale. M gen anpil ladan yo tou, dèske mwen menm m ap pwone e kisa prezidan sa k nan tèt li, ki rèv li gen pou peyi a, ki rèv li genyen pou dyaspora, ki rèv li genyen pou e anpil lòt peyizan, nèg yo ban m yon ti non, yo te rele m Jovenelson. Nan zòn kote m ap viv la, nèg yo rele m Jovenelson. Paske mwen se te yon, mwen toujou sa, yon jovenelist. Sa vle di rèv sa a, menm jan te gen yon divalierist, te gen aristidyen, enben gen jovenelis tou jiskaprezan paske rèv sa a p ap tenyen Epi chak moun ap pran responsablite yo. Gen mouvman k pral fèt. Gen mouvman k pral fèt e mouvman k pral fèt yo, y ap kòmanse aletranje, sitou Kanada, paske gen yon mouvman k kòmanse, m kwè gen anpil moun ki dakò avèk mouvman jovenelis lan. Sa vle di ide sa yo p ap janm etenn. E pi gwo avantaj, pi gwo avantaj ke nou genyen, se paske yo te fè pèp Pòtoprens lan, m ap di sa konsa, yo te fè pèp Pòtoprens lan kwè e Jovenel la se yon dyab. Jovenel la se yon moun ki pa la pou lapè. Se li k mete gang, se li k met kidnapin, se li k mete tout bagay. Men nan lanmò misye, nèg geto Pòtoprens yo, m p ap pran tout geto, Pòtoprens sèlman. Li pa lòt kote, li pa nan pwovens yo. Li pa nan lòt 10 depatman yo, se Pòtoprens sèlman. Pòtoprens sèlman li ye, paske geto Pòtoprens yo, lè n ap pale de geto, gen geto Okay, gen geto Okap, gen geto, bon si m ta pran, ban m pran depatman pito, gen geto nan Sid, gen geto nan Nip, gen geto nan Nòdès, Nòdwès, nan Nò, Plato Santral, gen geto nan tout kote sa yo tou. Se pa sèl Pòtoprens. Kòmsi lè yon nèg monte radyo, l ap pale, l ap pale de geto ki nan Pòtoprens. Se sa k fè ke gen anpil bagay nou fè, n ap panse avèk yo, kisa yo ye toujou? Geto sa yo, se yo k pa t kwè nan ideyoloji Jovenel la. Se geto Pòtoprens, e pa t lòt pwovens yo. Mete sa nan tèt nou. Manipilasyon yo pa fèt nan geto pwovens. Se sèl Pòtoprens, Jovenel pa t popilè. Apre sa, tout lòt depatman yo, misye te popilè. Men, kounye a la, gon soulèvman k ap fèt nan Pòtoprens timidman. Soulèvman sa, kisa l ye? Se parapò jan yo vin konprann mouvman Jovenel la. Jan l vin asasine a, e jan ke nèg yo pran bagay yo. Ebyen, piske yo pran l konsa, nou te panse ke bagay yo pa t ap ka avanse jan nou te vle yo avanse a. Ce n'est pas le cas. Gon bagay pou nou toujou swiv, mesye. Ti jèn parèy mwen yo, gon bagay pou nou toujou swiv. Jèn ki Chili yo, gon bagay pou nou swiv. Gen anpil nan nèg Chili yo la ki k ap panse byen tou. E m gon jèn ki se zanmi m ki te gen yon lòt ideyoloji. Misye ap viv Chili tou. M pa tande misye pale kèk jou la. Paske kisa l te ye? Se paske nèg yo te gon manipilasyon, yo te gon mouvman yo t ap fè kont pwòp tèt yo. Mouvman se kont pwòp tèt yo yo t ap fè l, yo panse se te kont Jovenel yo t ap fè l. Jovenel asasine, men mesye m ap di nou yon ti bagay mesye ranje kò nou. Ranje kò nou. Ranje kò nou poutèt pou n ka wè ki kote peyi sa prale. Gen anpil moun k ap di wi jou delivrans lan rive, anpil bagay mistik, anpil emisyon mistik ki fè konnen sakrifis pa sakrifis la pa fèt pou granmesi wi. Men gon grenn bagay. Mwen santi menm sistèm nan tounen rejenere tèt li ankò. Paske ki sa k pase? Jodi a la prezidan antere, pa vre? Sa k pral pase? Ankèt se pouswi. Men, gon grenn bagay nou kwè ladann nou menm. M ap di l jodi an. Gon ideyoloji k ap devlope la nan mond lan la a. M kwè nan chak, nan kwen mond lan, gon grenn moun ki gentan konnen l. Mwen menm spesyalman m gentan konnen l. Mwen menm spesyalman m gentan konnen l paske mwen gentan kontakte yon seri de nèg k ap viv o Kanada pou ideyoloji sa a avanse. Nou pral sezi, men m pa pral repete l. Nou pral sezi. Ideyoloji jovenelis lan, li deja kòmanse. Sa vle di tout sa ke nou konnen Jovenel t ap antreprann yo, yo pa la pou granmesi. E tout bagay sa yo, yo la pou tout moun kapab kontinye avè l paske l pa movè. Sa vle di mouvman an pral gen kandida ladan l. Gon konpatriyòt ki o Kanada k ap kreye yon mouvman, m ap mande chak moun, moun ki kwè nan ideyoloji sa. Li rele Mokòp Jomo. Mokòp Jomo, m kwè anpil nan nou ki se jèn, ki se dyaspora, ki konnen yo bezwen al entegre nan mouvman politik peyi yo, degaje nou mesye pou nou rantre nan mouvman sa. Mokòp Promo se yon mouvman ki pèmèt tout moun nan menm mouvman Jovenel ki t ap mennen yo pou rèv sa yo pa peri, pou rèv sa yo toujou reyalize, pou nou voye Libanèz sa yo ale, pou li lè li tan, pou nou genyen makèt pou ti nèg nwè, ti nèg tèt grenn posede makèt, posede mezon machin, posede bank nan peyi Dayiti. Men gon pakèt timoun, gon pakèt jèn ki nan peyi etranje, sistèm nan gentan lave sèvo yo. Sistèm nan lave sèvo yo, lave sèvo yo nan ki sans? Li lave sèvo yo nan yon fason ke pou tout moun kapab wè Jovenel te yon dyab. Menm geto, menm geto, menm geto Pòtoprens yo, ou wè m di w m p ap pran lòt pwovens, pa gen pwovens ki te kont Jovenel. Ou ka jwenn youn youn grenn. Sou 100 pou 100, ou ka jwenn 5 pou 100 nan pwovens yo. Men apre sa, se Pòtoprens lan. Sistèm rasis pòtoprensyen an ki mete Jovenel anba tè kote l ye a. Nou konnen sistèm Pòtoprens lan, yo renmen lajan, yo gen amou lajan, yo fanfawon, yo kipid. Ebyen, sistèm nan pa mouri. Men gon bagay, Swiv pou nou wè si pa genyen mouvman 1915 lan k pral fèt Ayiti la nan moman an. Lè yo te fin asasine Vilbrun Guillaume, 1915. Ebyen sa k pase kounye a? Lokipasyon amerikèn. An nou swiv kounye a la, asasina de Jovenel. Brèf, nèg yo gentan kouri, kisa yo mande pou yo fè? Eleksyon. Eleksyon pou fè kwa? Toujou batay, batay la pral kontinye. Yo tèlman konnen, yo konnen eleksyon pa ka fèt rapid konsa. Yo mete yon premye minis, fòme gouvènman l, epi gouvènman pral sesi, gouvènman pral se lòt. Bon, kisa gouvènman sa pral fè la? Ebyen sa k pase kounye a? Nou pral toujou kontinye nan goumen. Nou pral toujou kontinye nan goumen, nan goumen kisa? Goumen pou pouvwa. Ebyen, piske w kòmanse goumen pou pouvwa, anyen p ap fèt. Pa gen anyen k pral regle. Ebyen, lè sa w pral pran lokipasyon pi rèd. Lokipasyon pi rèd nan bounda w. Rete tann, nèg ki t ap goumen yo nou panse l t ap bon pou nou. Men l pa ka bon pou nou. E l p ap janm bon pou nou. Li p ap janm bon pou nou. Ebyen gon mouvman Ayiti la, apati de jodi an la. E pa Ayiti sèlman. Gen moun k ap panse. Ideyoloji jovenelis lan, menm jan te gen divalyeris, enben gon ideyoloji jovenelis k ap avanse la. K ap avanse trè fò e l pwisan. L ap pwisan e pa bat kò w. Swiv pou wè, na di m te di nou sa menm si m ta mouri. Na di m te di nou sa. An nou rete tann eleksyon pou nou wè sa k ap pase. Gen moun la, depi yo met pye yo nan eleksyon la, depi anlè, prezidan. Nèg, tout nèg ou wè k ap goumen, se grimas k ap fèt la. Ba nou yon ti tripotay, ban m ba nou yon ti tripotay. Nan ideyoloji sa a, ou konn dèyè kiyès yo ye la? Ou konn dèyè ki moun yo ye la, ki pral kandida la? Èske n konn dèyè kiyès yo ye la pou al kandida? Dèyè Martine Moïse pou al kandida a la prezidans. Pou rèv la kontinye. E si l ta goumen, l pa ta vle, ebyen ap gen yon lòt moun ki sot nan sous la toujou. Pou n fin kouri dèyè kolon, pou n fin bat kolon, sistèm sa a pa ka anvayi Ayiti ankò. Gade, gon seri de bagay mezanmi, met nan tèt nou, gon seri de bagay fòk nou aprann yo. Aprann yo jodi a, demen si Dye ve pou l pa twò ta pou nou. Pou l pa twò ta pou nou. Antouka, m ap rete la avèk nou. Jodi a m fon ti pale, men semèn sa la, m ap pran ti kontak mwen yo, m ap kontinye pale avèk yon seri de zanmi, m ap kontinye pale avèk yon seri de moun ki gen mouvman nan tèt yo. E mouvman nan tèt yo, e mouvman rèv sa a, joveneliste sa a, l ap toujou avanse. Menm jan avèk yon seri de nèg nan Chili ki te rele m Jovenelson, dèske m t ap defann ideyoloji yo, m te di se ideyoloji sa a vrè. Se vrè èlmi an l atake ki fè yo pa vle wè l konsa. Enben, men yo asasinen l pou ideyoloji a. Enben, l ap kontinye. L ap kontinye. Mwen, mwen di nou sa. Mezanmi, m fè ti pale sa a. Se pa e antèman k fin fini, m fin gade l. Gen anpil bagay ki sou kè mwen, paske m kriye anpil. M kriye anpil pou Ayisyen, e pa pou Jovenel ki mouri non, pou yon seri de Ayisyen ki pa gen kè. Mwen kriye anpil pou yon seri de Ayisyen ki pa gen lespri. Lespri yo fèt an ti kawo. Lè m wè menm nan lanmò nèg la, gen yon seri de nèg k ap lapide l toujou. M wè moun sa pa gen anyen k nan tèt li ditou ke kaka kalbas. Pa gen okenn mwal epinyè ke kaka kalbas. Sa vle di, nou menm k ap goumen pou yon ideyoloji konsa, n ap avanse. E m panse mouvman sa pa gen moun k ap pran nan entimidasyon ladan l. Chak moun ki ta vle pale pou sistèm nan kraze, yo met lajan sou tèt li pou yo tire l. Sa k pase la? Sa k ap pase konsa? Men pou m di nou, pèp Pòtoprens lan, geto Pòtoprens yo, je nou klè twò ta. Je nou klè twò ta. Nou pa t pou kite l gentan mouri pou je nou te klè tou. Men sof ke gen grangou, n ap defann ti manje nou, n ap defann ti kòb nou. Men trè enpòtan. Kontinye defann ti kòb nou, men met nan tèt nou, Jovenel pa mouri. Yo detwi kò a, men yo pa detwi nanm nan. Wè nonm sa a, l ap kontinye fè ravaj nan peyi Dayiti. On moun ou pa ka di B pa di C. Gon seri de nèg Ayiti ki met nan tèt yo, yon nèg k ap viv aletranje yo pa konn sa k ap pase Ayiti. Pou m di nou sa mesye, nou twonpe. Ayiti pa gen entènèt. Ti Digicel nou genyen an, ti Natcom nou genyen an, nou pa, lè n fè entènèt pou 25 goud, pa ka fè nou wè sa k ap pase Ayiti. Si nou bezwen yon enfòmasyon de sa k ap pase Ayiti, rele yon zanmi w aletranje. Rele yon zanmi w aletranje pou mande l kisa k ap pase nan peyi a la. Si w pa fè sa, li ka two ta pou ou. Antouka, mwen menm, mwen la, m ap toujou swiv. E si ta gen pou m al nan peyi m, si m ta gen pou m al nan peyi m, pou kòz pou m al defann sistèm sa tou. M kwè nan moman sa pa gon Ayisyen k pè mouri. Paske kote m ye la m an egzil. M bay tèt mwen egzil pou kont mwen e m anvi tounen lakay mwen. M anvi al viv avèk fanmi m. Yon seri de malfèktè Ayiti, yo fè Ayisyen pè peyi a. Pou dyaspora a pa vini paske yo gentan retire l, yo di l pa ladann. Yo fè nou pè. Si m ta gen pou m al defann kòz peyi m, m ap prale, m pral defann kòz peyi m. Paske yon bon patriyòt, se jan w wè Jovenel mouri a la. Jovenel pa regrèt anyen. Li t ap batay pou yon mouvman, mouvman an, menm lè mouvman an pa t ap fèt avè l, men se li menm ki te pou eklate l pou tout je moun te wè klè. Sa vle di nou wè klè. Mwen m p ap ba w manti, depi lè misye moute pouvwa a, je m wè klè wi mwen menm. Je m te wè klè wi mwen menm. Mwen menm m pa pran pawòl pa rapò a sa moun ap di. Men mwen menm mwen analize lè yon moun di yon pawòl. Dayè se nan pawòl pou aprann konn moun. Si moun nan sou blòf, w ap konnen. Si moun nan sou manti, w ap konnen. Si moun nan sou verite, w ap konnen. Enben mwen menm chak pawòl Jovenel te konn ap di, m te pran yo, m te analize yo, m fè pwòp analiz pa m. Ebyen kounye a m gen yon pakèt nèg ki t ap rele m Jovenelson nan Chili, enben kounye a ki ban m rezon kounye a. ki ban m rezon pa rapò a deklarasyon yo y ap repase. Enben se sa t fè nèg geto Pòtoprens yo vin konprann prezidan t ap batay pou yo. Mezanmi m pale twòp, m gen pou vini ankò nan semèn k ap vini an pou nou ka fè yon ti pale paske li trè enpòtan. Mèsi anpil. M ale. Nou mèt abòne avèk chanèl la. E m ap kite mesaj la pou zanmi Kanada a ki gen mouvman k ap mouvman kontinye a. M kwè gen anpil moun ki gentan pran mouvman w lan a kè. Ki pran mouvman w lan a kè. E Mokòb Jomo. Mokòb Jomo. Nou tout, nou pa di nou pral yon joveneliste, men ide li mouri pou li a fò n kontinye l. Ok, mwen salye nou ankò, m ale. E a byento, nou gen pou n vin fè yon ti pale ankò.